1. Kijan yo rele sistèm ekonomik la Ozetazini? Repons la se, sistèm ekonomik kapitalis. 2. Kisa ki se yon dwa oubyen yon libète nan Premye Amandman? Repons la se, lapawòl. 3. Nome yon branch ki fè pati nan gouvènman an? Repons la se, prezidan. 4. Kijan yo rele de gwoup ki fòme Kongrè a nan peyi Etazini? Repons la se, Sena avèk Chanm Reprezantan yo. 5. Site non yon senatè ameriken ki nan New York kounye a. Repons la se, Chuck Schumer. 6. Ki mwa nou vote pou prezidan? Repons la se mwa novanm. 7. Ki non prezidan Etazini kounye a? Repons la se Donald Trump. 8. Ki kapital New York? Repons la se, Albany. 9. Kijan yo rele de gwo pati Ozetazini yo? Repons la se, Demokrat avèk Repibliken. 10. Kisa ki se youn nan responsablite ki se sèlman pou sitwayen ameriken? Repons la se, vote nan eleksyon federal. 11. A ki laj yon sitwayen ameriken ka vote pou prezidan? Repons la se, 18 an. 12. Ki dènye dat ou ka voye taks federal ou ale? Repons la se, 15 avril. 13. Kijan yo rele premye prezidan Etazini? Repons la se, George Washington. 14. Ki bagay enpòtan Abraham Lincoln te fè? Repons la se, li te libere esklav yo. 15. Nome youn nan gè Etazini te batay nan ane 1900 yo. Repons la se, Premye Gè mondyal la. 16. Kisa Martin Luther King Jr. te fè? Repons la se, li te goumen pou dwa sivil ak egalite pou tout Ameriken. 17. Ki kapital Etazini? Repons la se, Washington, D.C. 18. Ki kote Estati Libète a ye? Repons la se, New York. 19. Kisa 50 etwal yo reprezante nan drapo a? Repons la se, chak etwal yo reprezante yon eta. 20. Ki jou nou selebre endepandans lan? Repons la se, 4 jiyè.